Salut tout moun, non pa m se Olipi, se yon plezi pou mwen pou m fè ti videyo sa jodi an pou m prezante nou yon nouvo pwojè mwen ki rele Oli TV Show. Oli TV Show se yon nouvo platfòm ki se vwa tout Ayisyen, espesyalman tout Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn. Oli TV Show twouve li nan kapital Repiblik Dominikèn ki se Santo Domingo, Autopista Duarte, kilomèt 13. Ou ka vizite Oli TV Show sou tout platfòm yo, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Konekte avèk nou pou w ka toujou enfòme de tout enfòmasyon k ap fè aktyalite nan mond lan. Oli TV Show se yon platfòm ke ou ka deplase vin ba w entèvyou andan biznis ou, e se yon platfòm tou ou ka deplase vini nan estidyo a vin bay yon entèvyou. Oli TV Show se yon platfòm ki disponib pou chak grenn Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn ki anvi vin pataje eksperyans yo avèk yon lòt ki poko fè eksperyans vini an Repiblik Dominikèn. Chak jou, n ap gen yon nouvo videyo, n ap poste yon nouvo videyo pou ou, kote pou w ka gade reyalite frè w avèk sè w ki ap viv an Repiblik Dominikèn. Oli TV Show disponib an Repiblik Dominikèn pou tout Ayisyen ki gen biznis, ki bezwen entèvyou andedan biznis ou, kèlkeswa sa w fè, w se yon jèn antreprenè, kèlkeswa sa l ye a, ou bezwen yon entèvyou andan salon kay ou, ou ka envite Oli TV Show. E si toutfwa ou bezwen pataje eksperyans ou avèk nou, ou bezwen pase nan platfòm nan, pa neglije kontakte Oli TV Show. Tchaw tchaw.